Gwo Venon se youn nan aktè ki te kòmanse travay Jeff 3 Wa nan kòmansman ane a, pandan pandemik la, pandan pandemik la te fenk kòmanse. Ebyen, atis sa ki travay nan plizyè mini seri ke Jeff 3 Wa oubyen nan sou chanèl Evenson Tube la te lanse, ke Gwo Venon avèk Lavi nan Sendomeng. Atis sa, nan apati de mini seri sa yo, li vin gen anpil moun ki swiv li sou medya sosyal yo. Enben, se atis sa lanse yon apèl avèk lajenès. Se sou ti bout videyo sa ke nou vini jodi a fè yon reyaksyon epi bay opinyon de sa li menm, de mesaj ke li menm li lanse a jenès ayisyèn nan. E nou pral play li, nou pral gade kisa konpè gen pou li lanse a jenès ayisyèn nan. An nou play li. Pèp ayisyen, kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. So, yon ti mesaj tou piti wi la. Yon ti mesaj l ap pote pou nou. Trè brèf. And then, anpil nan nou, anpil jèn, toujou ap di ke Ayiti detwi yo. Ah, se sa. Tout moun klè avèk sa, di Ayiti detwi yo, Ayiti fè yo mal, Ayiti si, Ayiti dat. M ka konprann nou. Men anpil nan nou tou detwi Ayiti. Anpil nan nou detwi Ayiti. Rezon. Rezon. E nou tout gon sèl foli al aletranje, e Chili, Brezil, n al travay. Premyèman, se pa yon foli li ye. Se pa yon foli. Si se te, pa egzanp, si se pa yon foli ke yon moun deside kite peyi l, kite kote l fèt, kite anviwònman l, kite fanmi l dèyè pou l al yon kote l pa konnen. Kite ti chalè li, kite ti kay kote l pa peye pou l al nan yon peyi, pou l ap peye kay, pou l al viv nan fredi, pou l al viv nan nèj. Se pa yon foli sa ye. Gen yon lòt nesesite, gen yon lòt bagay ki pouse yo sòti. E nou tout konnen ki nesesite ki pouse moun, ki pouse a pèp, lajenès sòti. Imajine w ke w ap viv yon kote, yon zòn, ke w ap viv nan ensètitid, ou pa konn kilè w ap manje, ou pa konn kilè w ap jwenn yon travay, ou pa konn kilè w ap kapab kòmanse etidye. E moun ki etidye a, pa egzanp, n ap pran egzanp li menm, li kapab viv Sendomeng, kounye a nou ka mande l poukisa l pa viv Ayiti tou, li te ka al viv Ayiti. Men li kite Ayiti, l al viv Sendomeng. Se la l baze l avèk Jeff 3 Wa. Se lè l ap fè videyo l yo avèk Jeff 3 Wa. A si nou pa ta dwe kritike yon moun ki deside kite peyi l pou yon lavi miyò. E pa sèl jenès sa, gen nan ansyen jenerasyon an, te kite peyi yo, menm lè Ayiti te pi bon lè sa, selon yo menm. Ayiti te pi bon, gen anpil ki te kite Ayiti, y al nan lòt peyi. Sa k te vin Etazini, sa k t al Venezuela, gen ki te sòti pou bagay politik, men gen anpil ki te sòti. Kounye a la jèn, kounye a la poukisa y ap sòti? Se pou menm bagay sa yo. Yo pa gen travay, yo pa gen etid. Ann kontinye avèk sa misye ap di la. Se yon bagay ki trè klè. N al travay. Yeah. N al bourike. N al lave veso. N al lave boutèy. Nou fè yon pakèt bagay ke nou p ap fè nan peyi nou. Ah, la m vin di yon bagay. Pa egzanp, ann konpare lave boutèy nan peyi w e lave boutèy nan peyi blan. Moun k ap lave boutèy nan peyi blan, w ap ka viv, w ap ka manje, si w vle ou ka peye lekòl ou avè l, ou ka peye kay ou nan lave boutèy la. Kounye a la ann Ayiti, dizon ke ou menm w ap lave boutèy, ki vi w ap ganye avèk sa? Ha? Pa gen vi w ap ganye a sa. Ha? Petèt ou ka manje yon plat manje yon jou, yon 300 dola, yon 300 goud pou yon mwa. Pa egzanp, ki moun ki pral peye w pil kòb pou ap lave boutèy pou ou? Konbyen kòb Ayiti ap peye w konsa pou di konsa w ap fè kòb, sifizaman de kòb Hein? Sifizaman kòb pou peye kay, pou peye manje, pou manje byen. Ah, bon, fò m fè diferans la pou ou. Paske, pa egzanp, moun k ap lave boutèy nan peyi blan, li manje byen, li gen yon kòb yo ba li la, ba l opòtinite pou l manje byen. Pandan Ayiti menm, moun k ap lave boutèy la, moun k ap lave asyèt la, kòb yo peye l la, li pa sifi pou l manje. Kounye a la, ou pa gen dwa fè diferans ke nan peyi ou p ap lave, ou p ap fè tip de travay sa, e ou p ap jwenn travay la pou fè l. Ann kontinye avèk misye. Kòb n al Chili a, nou te ka rete nan peyi a. Oh. Nou fè yon ti biznis avè l. Nou 3, nou 4 met ansanm. Tande, tande sa misye konpè an di. Kòb n al Chili a. Imajine w, yon moun, yon jèn, ki pa genyen, kòmsi li pa gen esperans l ap jwenn lajan ankò. Se sèl 2000 dola sa a ke l genyen, yon moun, oubyen li kreye non pye yon moun, oubyen yon pye dyaspora, oubyen yon moun ki ede l, li jwenn 2000 dola. Pou di moun sa pou l envesti l nan yon peyi kote li fè biznis lan jodi a, l pa konn si biznis la ap rete an pye demen. Nenpòt lè la manifestasyon ka leve, l kraze biznis lan. Nenpòt lè manifestasyon ka leve, li boule biznis lan. E lè w fin fè biznis lan, li pa si de ke w ap fè benefis paske peyi a moun yo pa gen lajan nan pòch yo. W ap vann sirèt, w ap vann tout bagay sa yo, men w pa si ke gen moun k ap achte nan men l paske moun yo, sa yo fokis se pou achte manje pou yo manje. Moun yo pa, majorite pèp la pa sou envesti nan plezi, yo pa envesti, petèt se sou yon atis ki rekoni, w ap chante, menm lè yon atis rekoni, ou konn ki valè kòb y ap touche pou yon bolèt, 200 goud, 300 goud. Tandiske ke an Repiblik Dominikèn, yon atis, lè l ap fè yon pwogram, se 1000 goud yo touche, se 1000 peso yo touche, 1500 peso. 50 dola pa pou yon sèl nwit. Kounye a la, pou di moun nan, pa egzanp, epi ou di l ankò, pou yo met tèt yo ansanm, pou mete plizyè Ayisyen, mete plizyè Ayisyen ansanm, pou mete kòb yo ansanm, pou yo fè biznis. Ou pa konn Ayisyen vre. Hein? Ou pa konn Ayisyen vre. Pou di Ayisyen mete kòb yo ansanm. Ou pa konnen goumen ap pete. Hein? E plis, an dizon ke yon moun ka mete kòb yo ansanm, youn ka deside l di l p ap travay, l ap tann benefis sèlman. Yon lòt ka deside l di l konsa, bon, li travay plis, li bezwen plis lajan, li bezwen plis benefis. Ou mete, kòmsi, lè pil moun sa ou mete yo ansanm, pa gen bagay k ap avanse vrèman. Lè povrete a anpil, imajine w se sèl ti 2000 dola sa moun nan te genyen, li envesti l avèk yon pil gwoup moun, grif li deyò, grif moun sa deyò. So, lè w di m pou jenès la pran sèl espwa li pou l envesti l nan yon kote ki pa ofri l anyen, ki pa ofri l, ou pa mande poukisa jenès amerikèn nan pa menm soti lakay li, e si l soti se pa mande l al mande lakay moun non. L al vwayaje, l al aprann, e pa kòmsi l al vwayaje, l al vizite lòt kote. Men se pa mande l al mande. Hein? Poukisa w pa mande pou jenès amerikèn nan? Hein? Paske jenès amerikèn nan, sosyete a ofri l etid, sosyete a ofri l inivèsite, e lè l fin inivèsite a, sosyete a, anviwònman l ofri l yon kote pou l travay. Èske ou kapab di sa de Ayiti? Ha? Menm lè moun nan gen 40, 50 an, gen lè w pa janm tande tou ke 70 pousan, 70 pousan nan popilasyon p ap travay. 70 pousan. E konbyen moun ki gen Ayiti? Se 12 milyon moun ki genyen. 12 a 13 milyon moun. Kounye a la, fè kalkilasyon pou wè. 70 pousan. Konbyen milyon moun ki p ap travay kounye a? Pou di moun sa, li jwenn opòtinite pou l lage pye l, pou di l non, se kraze l ap kraze peyi a, poukisa ou menm ou pa tounen peyi w? Tounen. Tounen. Poukisa w deside al viv? Petèt ou gen moun k ap ede w, gen paran, men gen anpil moun ki pa gen paran pou ede yo. So, si moun nan jwenn opòtinite pou l soti, piga w mete chay sa sou do l de ke li menm ki kraze. Se moun, se anviwònman kote l leve a, li jwenn peyi a tou kraze. Nou fè yon ti antrepriz. Nou 10 met ansanm. Nou fè yon biznis sirèt. Nou 10 met ansanm, nou fè yon biznis savon. Nou 10 met ansanm, nou fè yon biznis chokola. Nou 10 met ansanm, nou fè yon biznis bagay. Ou wè lè konsa? Nou t ap rete nou wè n eklate. Nou pito al Chili, al Brezil paske n pa gen tèt ansanm. Nou detwi Ayiti. Epi avan n pale, Ayiti detwi nou. M renmen wè nou lè konsa. Kounye a la, tande, tande, ou tande agiman konpè m nan. Kounye a la, ann antre nan plan ak kiyès l ap travay. Jeff 3 Wa travay plis sou YouTube paske li te soti nan peyi a. Paske si li te kontinye Ayiti, li pa t ap konnen lè l te kòmanse sou YouTube la, li pa t ap kòmanse kounye a. Petèt li te ka kòmanse kounye a, ke YouTube vini gon popilarite an Ayiti kounye a, moun konnen ke ou ka fè kòb sou YouTube. Men, lè Jeff te kite Ayiti a, okenn moun pa t konnen si YouTube te bay kòb. So, YouTube te pli fame nan peyi sa kote li t ale a, an Chili, sa fè l te kòmanse fè bagay sa yo sou YouTube. Jeff pa t ap kote l ye a si l te ret Ayiti toujou. Ou petèt li te ka pi lwen tou, m pa konnen. Men sou YouTube, li pa t ap kote l ye a paske li pa t ap kòmanse lè l te kòmanse a. Anpil moun, pa egzanp, Papi G, si se pa t sou YouTube, si pa t lè l te kòmanse avèk Jeff la, ki kote l t ap ye toujou? Li t ap travay. E poukisa ou e moun sa yo fò mande yo poukisa yo te kite Ayiti? Hein? Mande l, fè l, e kòm sa avè w l ap travay, mande l poukisa li menm li te kite Ayiti. E pwen final, konklizyon, piga, si ou menm ou te deside kite peyi w, anpil moun te fè sa deja. Sèlman, pa janm bliye, pa janm bliye ki bi w, pa janm bliye kisa w vle, pa janm bliye poukisa w kite lakay ou. Ou kite lakay ou pou yon lavi miyò, piga w al fè dezòd kay moun, piga w al fè lòt Ayisyen wont, paske ou menm ou soti lakay ou al viv yon lòt peyi, ou reprezante tout yon nasyon. E sa anpil Ayisyen pa konprann, ou konprann? Ou reprezante tout yon nasyon. E lè w reprezante, si w fè yon bagay mal, se tout nasyon an ki mal pou yo. Si w fè yon bagay ki bon, si w se yon bon moun, enben se tout nasyon an ki bon moun. Enben, se piga kite moun k ap di w se ou k kraze peyi a. Pa lajenès la, men ansyen jenerasyon an, se ou menm ki kraze peyi a. Men jenès la, si w santi, si w wè ke pa gen etid pou ou, si w chita, ou chita ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, ou wè bagay la pa mache, se laj k ap pase, se tan k ap pase. E gon bagay ki di nan sistèm amerikèn nan, e le tan se pi bagay ki pi presye ke w kapab genyen. Ou kapab, lajan ka vini l pèdi, men tan w ap pèdi l, ou pèdi l nèt, li p ap tounen bak. Ane k fin pase a, ane a pase nèt, li p ap tounen bak. Se ke si ou menm, ou se yon jèn, ou tande moun k ap pale mal de Chili, k ap pale mal de Brezil, pa okipe yo, si w gen pou pati, pati. Pa okipe yo, e men sèlman lè w rive, travay, mete gason sou ou, mete fi sou ou, travay, epi fè sa w te vin, ou te ale pou fè a. E bon, m ap di w si ou menm ou te renmen videyo sa, pataje l. Mèsi dèske ou te la avè nou, ou rive jiske nan ti final videyo sa. Like li, epi abone w si w poko fè sa. Mèsi, e a la pwochèn.